Bonjou tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Jodi an, nan ti videyo sa, nou pral pale de ekwasyon. De ekwasyon ak yon sèl grenn enkoni. Toudabò, kisa ki yon ekwasyon? Yon ekwasyon se yon egalite ant de ekspresyon matematik pou n ka jwenn yon valè, yon enkoni, ki souvan yo konn rele l x. Gen 3 bagay ki sipoze genyen nan yon ekwasyon. Premyeman, yon varyab ki toujou reprezante pa yon lèt. Dezyèmman, yon konstan ki toujou reprezante pa yon chif. E pou n fini, yon siy egal. Bon, nan ti videyo sa, nou pral rezoud ansanm yon ekwasyon ak yon sèl grenn enkoni. Mwen espere ke n ap konprann, paske kreyòl pale, kreyòl konprann. Bon, nou pral rezoud ekwasyon sa. Tankou jan m te di nou nan entwodiksyon an, n ap gade si se yon ekwasyon li ye vre. Nou gen yon enkoni ki se x, ki se yon varyab, e nou gen konstan ki se 2, 4, 10, e nou gen yon siy egal. Donk, nou pral eseye rezoud ekwasyon sa. Fòk nou toujou chache yon jan pou n kite varyab la pou kont li dèyè egal la. Pou sa, nou pral elimine tout lòt chif ki bò kote varyab la. Toudabò, nou gen 2 ki se yon konstan, ki se pozitif 2. Pou n elimine 2 an, nou oblije met opoze l bò kote l, ki se mwens 2. Kòm nou met mwens 2 la, fòk nou met mwens 2 nan lòt bò ekspresyon an. Mwens 2 plis 2 egal a 0. Nou vin rete 4x egal a 10 mwens 2 egal a 8. Nou rete yon chif bò kot varyab la, fòk nou elimine l. Kòm se yon miltiplikasyon ki gen ant 4 e x lan, donk n ap oblije mete yon divizyon, ki se divize pa 4. Kòm nou divize sou bò sa pa 4, fòk nou divize sou bò sa tou pa 4. Lè w fè 4 divize pa 4 egal a 1, ki egal a 1x. 8 divize pa 4 egal a 2. Kòm 1 pa ekri devan yon miltiplikasyon, donk x vin egal a 2. Donk, valè x se 2. Osi senp ke sa pou rezoud yon ekwasyon a yon sèl enkoni.